E nou rive nan fen dane a la, nan fen mwad desanm lan. Nou konnen gen anpil moun ki prepare pou yo vwayaje e gen anpil moun tou k ap rete tann yon dènye konfimasyon nan men mwen. Avan tou, mwen salye w zanmi pa m. Mwen salye tout nouvo abòne mwen yo e m salye tout ansyen abòne mwen yo. Mwen salye tout lòt ajans konpetan ki vle fè yon bagay serye nan kominote ayisyèn nan e mwen salye tout youtoubè ki rete pozitif e ki pa vle fè difamasyon ki vle bay enfòmasyon ke yo menm yo konfime. Premyeman, m ap fè w konnen vwa moun ke w ap tande la non li ki se Mackenson Désir. W ap koute m depi Brasilia. E non chanèl w ap gade videyo sa, li pa lòt ke Katon 2 Bòs. E non ajans mwen an ki se Katon Fly Travel Agency. Mwen di l e m renmen di l, abòne avèk chanèl la li toujou rete yon chwa. Ok! Kisa m pral pale nan videyo sa? M pral pale konsènan de vòl 30 lan, dènye konfimasyon. M pral pale konsènan de repons federal bay avyon an. E nan videyo sa tou, ou pral konnen èske m gentan gen sistèm pou m enprime biyè pou kliyan yo, ou pral konnen tou non avyon k ap fè vwayaj 30 desanm lan. Ou pral jwenn tout enfòmasyon sa yo, e m pral pale tou konsènan de ajans de vwayaj nan Brezil. Kisa ki kapab fè yon moun di ke li se ajans de vwayaj nan Brezil? Nou wè m touche pwen sa anpil. Gen anpil moun k ap plenyen, anpil moun pèdi kòb. Imaj ajans de vwayaj nan Brezil sal anpil anpil. Ebyen, ou pral konnen ki kritè pou yon moun genyen pou l di ke li se yon ajans de vwayaj. Se pa tande yon youtoubè k ap pale de vwayaj, o men sa Azou di, fwontyè ouvè, Guyana te di, Azou te di, polis federal te di, epi ou menm nan kòmantè ou pou kouri di l, o kijan w ka ede m zanmi pa m? Sa pa lojik, moun nan pa di w li se yon ajans, la ou gentan mete l nan yon pozisyon ou menm tou pou pèdi kòb ou a. Alò gen kritè pou moun nan ranpli pou l kapab di ke li se yon ajans de vwayaj. Li kapab toujou pale de fwontyè, de vwayaj, men e pa pou otan tou, ou menm dèske w Ayiti pou gentan di l se ajans de vwayaj. E ann gade sa avèk mwen la pou kapab wè kiyès ki se yon ajans de vwayaj. Sèjousi, jan nou konnen l lan, vizaj ajans de vwayaj nan Brezil sal anpil anpil. Jodi a la, ou pral kapab idantifye yon vrè ajans de vwayaj. E kounye a la tou, ou pral kapab fè diferans ant yon ajans de vwayaj avèk yon moun ki gen yon kanal YouTube k ap pale de vwayaj. Pafwa, se nou menm, fan yo, kliyan yo, ki pèmèt yo pran kòb nou. Se nou menm ki ba yo yon grad ke yo menm yo pa travay pou li. Si moun nan ap pale de vwayaj, l ap pale de Azou, de Guyana, ou pa sipoze kouri gentan ap di l kijan l ka ede w. Ou konprann? Ebyen, men kritè ki pèmèt yon moun kapab di ke li se yon ajans de vwayaj. Ann gade sa pou wè. Premyeman, pou moun ki renmen mande m ki kote biwo mwen ye Ayiti, ki kote biwo mwen ye Brasilia. O m ap viv Brasilia tou e mwen ta renmen konn biwo w. Ok? Sa vle di, daprè ou menm, se sa ki pral fè si m vle pran kòb ou ke m p ap pran l. Se sa ki pral fè ke w gen konfyans nan mwen menm. Ebyen, nan Brezil, gen 2 tip biznis. Gen sa yo rele e loj. Ok? Lòj fizik. Lòj fizik la, se lè ke ou parèt anndan biznis lan, ou poze kesyon, ou pale, ou achte sèvis ke ou bezwen an. E gen sa yo rele lòj virtual. Sa vle di, yon moun ki gen yon biznis, men se sou entènèt, li vann, li fè piblisite, li fè maketin. Egzanp, mwen menm. Gen moun ki di, dèske m pa gen biwo, m pa ajans. Genyen ki di, dèske m pa gen machin pou pase kat de kredi, mwen pa ajans. Alò, men ki tip de biznis ki genyen nan Brezil. Ok? E la, m pral avanse pou m moutre w men tout gam kritè yon moun dwe genyen pou di ke ou se yon ajans legal, kote ke moun kapab fè w konfyans avèk kòb yo. Sonje m di nou, se pa lè ke w vini nan biznis moun nan pou gen konfyans pou di bon, m bay kòb mwen an, m wè andwa, m wè biznis. Se pa sa l ye. Moun nan gen dwa genyen yon biznis virtual. Ok, sa vle di yon biznis online. Li lakay li, li gen biwo l, li fè tout bagay yo pa WhatsApp, email, Facebook, mesaj. Ok? Ebyen, ann ale la pou nou wè. Ok, ok. Ann ale la. Sa w ap gade la, se tout gam pou yon moun genyen pou di bon mwen se yon ajans de vwayaj, mwen vle ede popilasyon mwen an. Ebyen premyeman, ou kapab yon lòj fizik, sa vle di ou anfème yon lokal. Konsa tou ou kapab travay online lakay ou. Ok? E la, sa se premye kritè a. Ou dwe genyen yon CNPJ, kote ke ou gen yon kòd biznis ou legalize e li gen dat depi l ouvè. Avèk CNPJ sa, ou gen aksè pou fè demand avèk lòt antrepriz pou afilye avèk yo. La, w ap peye enpo. Receita Federal rekonèt ou antanke moun k ap travay nan sistèm touris la. E polis federal tou gen kontwòl ou atravè sòm kòb k ap antre, k ap sòti. Dezyèmman, ou dwe genyen yon sètifika ministè touris ba ou kote ke li rekonèt ou antanke moun k ap travay nan sektè touris la. Twazyèmman, ou dwe genyen yon sètifika kote ke ou legalize logo biznis ou an. Pèsòn moun pa ka fè difamasyon, pran logo biznis ou an pou l fè nenpòt bagay. Katriyèmman, ou dwe genyen yon sètifika ki rele frankia, yon patant. Li valab ni pou sètifika CNPJ a, ok, CNPJ a se yon sètifika li ye tou, li valab pou sètifika ministè touris la e li valab pou sètifika logo mak la, sa vle di logo biznis ou an. Frankia a vle di kisa? Ann pran egzanp, ajans ki rele CVC a, li se yon frankia, ok. CVC, anpil moun k ap viv Brezil konnen ajans sa. Gen yon ajans ki rele M2. M2 la, li menm, li genyen yon frankia. Genyen yon lòt ki rele Decola. Sa se sou entènèt sèlman ou kominike avèk yo. Yo gen syèj yo Sao Paulo. Ebyen, Frankia se yon ajans ki genyen yon sistèm kote ke li kapab travay avèk tout ajans ki vle. Men, fòk ou genyen tout gam anlè yo pou kapab fè yo demand pou yo menm pou yo afilye avèk ou antanke moun k ap travay nan domèn ajans lan. San sa yo, yo p ap livre w sistèm yo pou w vann pou yo. Ou kapab toujou vann antanke kliyan ou kadastre a ou enskri, men ajan ke pou yo ta ba w pri biyè a pou w fè yon bon komisyon, yo p ap livre w li konsa. Senkyèmman, ou sipoze gen yon sit entènèt lè w se ajans de vwayaj, oubyen ou kapab gen aplikasyon tou avèk sit entènèt la, de sa yo. Sizyèmman, ou dwe bay kliyan resi. Ok, lè kliyan vin achte, ou dwe ba l resi. Ou kapab ba l yon resi non fiskal. Sa vle di, Receita Federal pa rekonèt resi sa. Pa egzanp, resi mwen bay kliyan m yo pa WhatsApp ki achte biyè pou vòl 30 lan. E toujou sizyèm nan, ou kapab genyen sistèm sa pou bay kliyan an e yon resi nòt fiskal. Sa pa gen manti ladan l, se Receita Federal li menm ki ba ou l pou bay kliyan. Mwen te pale de sistèm sa deja ki se nòt fiskal la. Si w achte yon pwodui, yon televizyon, Epi yo ba w nòt fiskal ou, lè w rive lakay ou, televizyon an pa limen. Avèk nòt fiskal la, w ap retounen, ou pote tele ale pou yo ba w yon lòt. Pèsòn pa ka oze di se ou k te kraze l, ke yo p ap pran l. Menm lè l te tonbe nan men w. Ay bagay ki gade antrepriz la. Lajan pa fèt atè, oke. Ou achte, fò w jwenn sèvis. Setyèmman, ou dwe genyen so pou biznis ou. Lè w ap bay kliyan resi, ou dwe mete so tag biznis ou an sou so a. Ou dwe genyen telefòn fiks lakay ou pou tande kliyan, oubyen nan biwo w si w se yon pèsòn, si lòj ou a se yon lòj fizik. Ou dwe genyen machin pou pase kat de kredi osinon débito, sa yo rele kat prepeye a. Ok? E apre, ou dwe genyen machin pou konsilte fo lajan, sa ki rele máquina dinheiro falso. Ou dwe genyen li. Onzyèmman, ou dwe genyen yon liy rezo Facebook, Instagram, YouTube, Twitter e plis lòt ankò. Douzyèmman, ok, ou dwe gen sistèm pou travay. Li kapab plizyè sistèm pou travay, pou chache enfòmasyon, pou bay kliyan w sèvis, pou gen kontwòl finansye. Lè m pale de sistèm, se yon gam. Ok, si yon kliyan ekri m la, li di m bon, m bezwen al Etazini, e sa rele planejamento, sa vle di pou m fè yon devi pou li, konbyen kòb mwen panse e l ap bezwen pou l al Etazini. Mwen menm mwen dwe moute sou sit la pou m tcheke pri biyè davyon, rezèvasyon otèl, bagay, epi pou m fè yon planejamento pou li. Sa rele orçamento. Aprè sa, m bay kliyan tout bagay, frè otèl, manje, wifi, tout bagay nèt, kòb pòch. Sa se sistèm ou dwe genyen lè kliyan tcheke w. Trèzyèmman, ou dwe genyen sit ke w afilye. Egzanp, Booking, yon sit kote ke ou kapab fè rezèvasyon otèl, men ou afilye avèk li ke li ba ou pri yo avèk yon pri elve pou kapab fè yon bon komisyon. Katòzyèmman, ou dwe gen enpresyon lakay ou pou fè enpresyon dokiman. Kenzyèmman, ou dwe gen yon bon liy Wi-Fi lakay ou. Ou dwe gen yon bon konpitè resan ki pa yon tòti, men ki s on lapen lè w ap fè yon rechèch byen rapid, ou bay kliyan sèvis. Disetyèmman, ou dwe genyen sètifika kou ke w aprann. Fòk ou aprann pou w kapab metrize kliyan, pou resevwa kliyan e pou konpetans ou tou. Paske fòk ou konnen istwa ajans de vwayaj. Ki lè l te pran nesans, kiyès ki fonde l, yon pakèt gam ou dwe konnen. E avèk sa tou ou pral konnen kòd avyon yo, kòd vil, kòd peyi, s on gam. Ok? E kounye a la, pou nou avanse, Mackenson Désir e Katon Fly, ok, mwen s on PDG, se mwen menm ki mèt antrepriz lan. Nan tout dokiman sa yo m ap pale la pandan m ap voye moute a, èske m gen tout? Wi m ap di w wi. Sèl dokiman m pa gen la se aplikasyon an, aplicativo. Sèl li menm mwen pa genyen antanke gam pou ajans mwen an. E gon lòt dokiman ankò mwen pa genyen ki se kòd IATA. Ok, dokiman sa. Sa, mezanmi, kale je nou. Depi yon ajans de vwayaj genyen l, li pa pè pèp apre Bondye nan syèl la. Ou pa bezwen anyen ankò. Depi w fin gen sa, ok, ou gen tout gam yo. Ki ajans ki gen chans gen kòd sa? CVC, M2, Decola. Ou gen dwa ale nan sit yo, ok, si w konn fè rechèch byen, w ap wè yo genyen kòd sa. Paske depi w wè ajans lan li genyen yon sistèm ki rele Frankia kote ke li bay tout lòt ti ajans mwayen pou vann biyè, pou pran sèvis nan men l, sèke li gen kòd sa, se pa rapò avèk kòd sa, avyon an li menm ba l biyè a nan yon pri, e otèl yo tou, ba yo biyè a nan yon pri e yo menm yo fè maksimòm kòb yo. Sa vle di, mezanmi, men tout gam pou yon moun genyen pou di ke ou se yon ajans. M gen dwa pa janm lwe yon espas, mwen se yon ajans. Pa fòseman fòk mwen te gen lokal, se mwen k pou chwazi kijan m vle ofri nou sèvis lan. Si m di se online m ap ofri nou, nou menm nou pa ka fòse m, o fòk mwen te gon lokal, fòk mwen te gon andwa tou sa. Dayè Ayiti pa yon kote la pou moun envesti. E le jou ke Ayiti ta gon chanjman reyèl, mwen menm mwen gen pou m fon ajans Ayiti, lè yon moun antre ladan l, w ap wè s on ajans de vwayaj. E m gen pou m fè kou tou sou ajans de vwayaj la. Lè sa a, ou menm ou pral kapab wè kiyès ki kalifye pou pitit ou li menm pou l vin aprann nan men l. Dakò? E jan ke mwen te di l la, jan m te pwomèt li nan tout videyo ke m pase yo, videyo pwopagann yo, vòl Ayiti, Brezil la. Vwayaj la, li konfime a 100 pou 100, wè pa wè, 30 desanm. E sistèm biyè a, yo voye l pou mwen yè swa zòn inè yo. Alò, mwen genyen aranjman pou m fè pou m kapab anrejistre biznis lan epi pou m kapab kòmanse enprime biyè pou nou. Men, avan tou, mwen sipoze fè nou konnen ki dènye desizyon polis federal li menm li pran, ki otorizasyon avyon an li menm li genyen pou l kapab antre Brezil. Nou tout te konnen, jan ke m te konn di l, ki se Ayiti, Sao Paulo, Airport, Campinas. E finalman, sa ke mwen menm mwen te prevwa, e avyon an li menm li te ban m tout garanti, avyon an t ap soti Ayiti pou l antre Campinas. Men se pa sa polis federal li menm li deside. Ou pral konn tout detay. Polis federal jwenn antant ansanm avèk avyon an pou l antre Brezil. E finalman, yo ogmante yon taks sou avyon an. Avyon an te gen destinasyon pou l soti èpòt Ayiti a pou li antre Campinas. E finalman, parapò avèk demand nan èpòt Campinas la, nou konnen se dat fèt, tout espas yo konble. E pou avyon an achte yon espas pou l desann jou 30 lan, ebyen polis federal ap takse l pou sa. Avyon an li menm, li toujou kanpe tèt dwat, 30 desanm. E kounye a la, avyon an pou l ateri èpòt Campinas, fòk li asepte peye taks polis federal mande a. E jan pri a li menm, avyon an vin fè kalkil, fòk chak kliyan ta bay 1800 dola ameriken. Dèske se nan yon konba mwen ye, anpil nan nou, anpil youtoubè, anpil trèt, anpil ipokrit pa chache konprann. Sa ke mwen menm mwen chwazi fè a, si se ede m ap ede. Wi, men e tout kòb la se avyon li pral jwenn. Alò respè avan tou. Si m chwazi fè sa, anpil nan nou rezidans pral ekspire, sa ki gen rezidans ki ekspire deja, viza pral ekspire, sa vle di ke mwen menm, mwen vle mete men nan pat la pou m wè kijan ke m kapab ede nou. Alò, sa ke mwen menm mwen vle fè nou konnen, sa m pral di a, li pa gen anyen l pral chanje sou dat vwayaj la. Vwayaj la, l ap toujou fèt 30 desanm. Sof ke avyon an li menm, li p ap kapab ateri nan èpòt Campinas. Parapò avèk pri avyon an lwe a, ebyen avyon an se Manaus l ap kapab ateri. Aprè sa pou l retounen Ayiti. E finalman zanmi pa m, jan ke mwen menm mwen jwenn nouvèl la se konsa mwen pataje l ansanm avèk ou. Avan dat vwayaj la, pou pa di ke mwen menm mwen pa t di w sa. E m pa yon moun ki gen mal fwa pou m pran kòb ou pou te gen kondisyon Ayiti, Sao Polo epi pou m al lage w Manaus san ke ou menm ou pa t okouran. Mwen menm, mwen la a dispozisyon w. E gen anpil moun, lè yo t ap achte biyè a, lè yo pral fè depo, yo mande m èske m ap tou ba yo biyè. Mwen te mete tout moun pou 27 desanm. Lè m te fè sa, mwen menm mwen se yon pwofesyonèl. Mwen t ap tann yon dènye konfimasyon de vwayaj la, lè sistèm biyè a vin jwenn mwen, epi pou m kapab fè biyè pou tout moun. Sa ki rive a, li pa soti sou Mackenson Désir. E avantaj Mackenson Désir genyen, tout kòb yo sou kont bank Katon Fly Travel Agency. Yon moun ki wè sa ki rive a se derespektan e m se si m te konnen m bagay, paske emosyon konn fè yon moun chwazi di tout sa ke li menm li vle. Men mwen menm mwen se yon senp pèsòn fizik, mwen pa yon otorite. Alò se otorite k ap deside. Sa ki pase a, li pa rive sou mwen byen, li kraze moral mwen paske mwen te konnen se Ayiti, Sao Polo, Campinas. Kounye a la gen moun ki pral di èske avyon an li menm l ap bay mwatye kòb? Mwen fè tout diskisyon sa yo, finalman avyon an li pa dakò. E pou nou pran egzanp, ajans Ayiti yo yo menm k ap vann biyè a 1500 dola ameriken, parapò avèk Mackenson Désir ki vann ni 1300 dola ameriken, m panse ou gwo timoun, ou gen lespri, ou kapab fè ladiferans. Mwen menm, mwen a dispozisyon tout moun. E pwendvi pa mwen, si yon moun ou enterese vwayaje nan vwayaj 30 lan, ebyen aranje w pou kapab jwenn kòb, e pou kapab achte biyè w pou w ale Sao Paulo osinon e Santa Catalina, Porto Alegre. Sa se pwopozisyon ajans lan. E si tout fwa tou, ou wè se derespektan, e se maledve ou te gentan konn sa, yo te gentan di vwayaj p ap fèt ou di sou dat, w ap kontakte Carton Fly Travel Agency, w ap bay yon pix, epi m ap fè kòb la tounen sou kont ou. Pou moun ki Ayiti yo, jan ke m te di a, si w pa dakò, ebyen, m ap fè voye kòb la pou ou sou kont Unibank ou. W ap chache yon moun ki gen kont bank, epi pou m fè tounen kòb la back pou ou. Pou moun ki vle rete, ebyen w ap tcheke m pou m tcheke pri biyè de Manaus avèk vil kote w prale a epi pou m ba w bilan pou w achte l. Men jan ke m di w la, sa pa ka fè, vòl la pa fèt. Se pa mwen menm sèlman k ap vann biyè. Avyon an li menm, e li prè pou l vwayaje. E ajans Ayiti yo yo menm, yo kòmanse mete moun yo an konfyans, moun ki vle kòmanse ba yo kòb pou yo kapab fè biyè de Manaus avèk vil kote yo prale a. Mezanmi, bagay yo pa fasil. Sa vle di ke mwen menm mwen vle ede nou. Vle pa vle, depi nou dakò, n ap antre Brezil, ki se Manaus, e rès la, li menm, se nou menm ki pou fè mwayen pou nou al jwenn fanmi nou. Depi avan mwen di nou sa, pou moun ki pa dakò jan ke m di l la, rapid, rapid, demen si Dye ve, nou mèt tcheke m, ok, sa pral depann nan lè ke ou wè videyo a, m ap grave l aswè a la. E avyon an li menm, li toujou prè pou l antre Sao Paulo. Men jan ke m te di nou nan kòmansman an, pa rapò avèk taks la, fòk pri biyè a li menm li ta pase a 1800 dola ameriken. E bagay la vrèman peze, mwen menm mwen pa kapab fè plis ke sa mwen menm mwen fè a. Finalman, ou gentan fè diferans ant 1800 dola ameriken avèk 1300 dola ameriken. Ou gentan wè kòb biyè a la li ta pral manke 500 dola ameriken. Ok, e jan ke mwen te di nou an, vòl la l ap soti Ayiti, ok, pou l ateri nan èpòt Manaus, 30 desanm. L ap anbake Ayiti, 10 è edmi. Sa vle di ke yon moun k ap patisipe nan vwayaj la, li sipoze soti lakay li a 6 è 30, ok, pou l pa bay reta. Pou moun ki ap soti Brezil pou antre Ayiti, e nou gen yon antant nou pral jwenn la, ok, pou nou kapab bese pri biyè a pou ou. Alò, fè yon ti tann. Apati de 20 desanm, ou pral jwenn tout dènye konfimasyon pri a pou kapab achte biyè nan vil kote w ye a pou ale Manaus, epi pou anbake pou antre Ayiti. Ok? Garanti m ap bay tout kliyan yo, wè pa wè 30 desanm. Ok? E pou dat ki pral soti pou mwa janvye yo, avyon an l ap soti Ayiti pou li ateri Sao Paulo Airport Campinas. Direktè avyon an pral antre Ozetazini pou l al negosye sou pri biyè a, paske pri a li menm li vrèman egzajere. E kòm etan done ke nan moman nou rive la, avyon an li menm li pa vle retire sou pri a. Tout moun ki vle vwayaje, ki pa vle pèdi okazyon an, antre an kontak avèk mwen pou nou negosye. Swa ou dakò pou vwayaje 30 lan, ebyen, w ap bezwen yon lòt biyè pou peye pou antre nan vil kote w prale a. Ousinon, si w vle pran kòb ou, ou ochwa. E lòt garanti ke m vle ba ou ankò, aprè vwayaj 30 lan, nou pral gen anpil lòt vwayaj. Sa vle di, nou sou mache a, n ap goumen pou n rete sou mache a nèt. Sof ke, n ap bat pou nou amelyore pri biyè yo. E n ap bat tou pou sa pa rive ankò konsènan de taks de Manaus la. Pou avyon an li menm pou l soti Ayiti e pou l ateri Sao Paulo tèt dwat. E la, mwen genyen 2 konpayi avyon, kote ke menm lè m ta jwenn 500 000 moun, m ap kapab fè vwayaj ansanm avèk yo. Gen avyon ki pran 180 moun e konpayi an se yon konpayi Etazini li ye. Li gen anpil kapasite e li genyen yon lisans entènasyonal. Sa vle di ke pa gen èpòt nan mond lan l pa ka desann. Pa rapò avèk sa anpil moun ki pa t konnen, k ap voye moute, k ap di avyon sa a, li poko antre Brezil, li pa dis, li pa dat, yo pa konn anyen, y ap voye moute. Yon avyon ameriken, li genyen lisans entènasyonal. Si l fè yon dezòd ki grav, yo kapab cancel li. Men avyon sa a pa gen tèritwa, li pa kapab ateri. Se IATA ki ba l lisans. Ebyen zanmi pa m, non avyon sa ki se World Atlantic. wè pa wè 30 desanm. M pa rete, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Katon Fly Travel Agency, ajans legal, ajans entènasyonal. Poukisa k fè m di l entènasyonal? Paske nou gen dokiman entènasyonal ki valab nan 179 peyi. Tchaw! E enjoy nou la ansanm avèk biyè davyon an, ok, sa se sistèm nan kote ke mwen menm pou m fè biyè davyon yo pou nou. Finalman mezanmi, eseye konprann sa k ap fèt la, ok. Si se Manaus nou kapab rive pou n achte yon biyè pou n al jwenn fanmi nou, pa fè bak paske bagay yo pa fasil e lè sa ou riske pèdi viza w la, ok. Sa se dat avyon an li menm l ap soti Ayiti ki se 10 zè edmi, l ap rive Manaus avèk 3 zè 15, ok. Enjoy nou.